Le temps. Le temps nous avertit la fin qui suit par le grand connu. Personne ne sait qui est l'inconnu bien connu d'aujourd'hui. Luttons-nous pour le salut inconnu, bien connu, d'une hiérarchisation de pouvoir loin de loin, d'une pensée cristallisée de notre subconscient bien organisé. Jouissons-nous de ce pouvoir transféré et non partagé. Nous sommes libérés si nous acceptons que nous sommes engendrés. Ancrés de la peur qui nous donne la sensation de la guerre, la pensée n'est pas mauvaise en elle-même. Mais c'est l'idée de penser, la médiocrité qu'on aime. Comme la psychose qui nous détache vers l'inconnu bien connu. Luttons-nous, luttons-nous. Lè kè w ap sote, ou santi w trouble, lè w santi lespri w boulvèse, sonje Bondye la. Peze bouton s'abonner an, epi apiye sou ti klòch la. Pran tout. Konsa, w ava jwenn tout epizòd emisyon an. Rezève, jovyal, enfimyè de karyè, Miss Alcimé se yon moun ki renmen ede moun. Se yon moun ki renmen sansibilize moun sou kèlkeswa maladi l ye a, nan kèlkeswa fòm li ye a. Si w ap fè byen, fè l byen. Pa fè l pou fè moun plezi, men fè l pou fè tèt ou plezi. Lizay pou tout moun k ap gade emisyon an. Nou egzakteman nan lopital communautaire de référence Doktè Zilda Arns. Nan lakou peyi Dayiti, istwa pa m rantre lakay. Pandemi, art, Dieu, chrétien, quel espoir? Ka di nan zòn bò lakay mwen, paske pou w pwoteje tèt ou, fò w pwoteje anviwònman w, fò w pwoteje moun bò lakay ou. Pandan peryòd pandemi an, nou distribye flyers, nou mete kòmsi bokit pou moun lave men, nou bay moun yo flyers epi nou mete dè postè pou moun yo, pou nou, jis pou nou ka mete moun yo okouran de maladi an e kijan ke yo kapab pran prekosyon. Kòman w ap viv depi premye jou ou tande kowona viris la egziste e kisa w fè pou konbat li nan domèn sante? Depi jou mwen tande viris kowona a ateri an Ayiti, ou konnen nan domèn sante nou pa ka afole, byen ke sa te yon jan panike nou o kòmansman, men pandan ke nou ap travay e nou toujou, fòk nou toujou ap travay tout fason, nou pa ka, si anpil moun malad, kòmsi nou menm ki nan domèn sante, nou pa ka chita lakay nou. Nou oblije sòti, fòk nou sòti pou nou travay. Men pandan ke nou sòti pou nou travay, nou pran tout prekosyon ki genyen, tout règ dijyèn yo, nou mete yo an aplikasyon. Se konsa ke nou konbat kowonaviris lan. Tankou nou konn gen sirblouz, nou konn gen yon seri lòt bagay pou nou mete, pou nou pwoteje tèt nou. Men avan tou, lè, avan n kòmanse travay, mwen menm, m pa konnen pou tout moun, sa depan de fwa moun nan, mwen menm avan m kòmanse travay, mwen toujou priye. Mwen toujou priye Bondye paske m konnen menm lè ke nou pran tout prekosyon ki egziste, se Bondye ki ap pwoteje w, se li menm ki pi gwo doktè pa ekselans. Lè nou ap vini lopital la, nou konnen tout kòman pou n pwoteje tèt nou. Tankou mwen, mwen toujou mete sa pou m mete nan tèt mwen, m pwoteje cheve m, epi mwen toujou mete kach ne, epi Epi mwen mete linèt mwen, kounye a pou m pwoteje sante m. Pou m kapab pwoteje sante m, paske gen anpil pousyè lè moun nan nan machin w ap pale tou sa, kounye a la tout bagay ka voye paske nan zye w ap pran l tou. Kounye a la nou fè tout sa yo, men avan tou, lè nou ap rive nou pwoteje tèt nou enpe nan lari a pou nou pandan n ap vini travay, men lè nou rive nan travay la kounye a la, se konnen moun n ap vin sou yo a, nou pa konnen ki jan eta sante yo ye, nou gen lòt fason ankò nou pwoteje tèt nou, tankou nou konn gen siblous, nou konn gen yon seri lòt bagay pou nou mete, pou nou pwoteje tèt nou. Men avan tou, lè avan n kòmanse travay, mwen menm, m pa konnen pou tout moun, sa depan de fwa moun nan, mwen menm avan m kòmanse travay, mwen toujou priye. Mwen toujou priye Bondye, paske m konnen menm lè ke nou pran tout prekosyon ki egziste, se Bondye ki ap pwoteje w, se li menm ki pi gwo doktè pa ekselans, se li menm ki ka pwoteje nou avan. E apre tout sa w fin rakonte m yo, e m wè ke Bondye jwe yon wòl nan lavi w. Ki wòl Bondye jwe nan karyè pwofesyonèl ou? Nan karyè pwofesyonèl mwen, Bondye jwe, m ka di w Bondye jwe prèske tout wòl yo. Avan se li menm ki ba nou kapasite, ki ba nou konesans pou nou travay, se li menm ki fè nou ret an sante tou pou nou ka travay, li jwe tout wòl yo e lè w ap sot lakay ou, W ap pran konbyen kous machin, w ap vini, w ap vin travay, tout sa yo se Bondye ki pwoteje w. Kote ke toujou gen aksidan, toujou gen tout kalite bagay, kote ke bandi, menm lè peyi lòk, nou nan lari a, paske toujou lopital pa janm sispann fonksyone, menm lè peyi lòk, nou toujou nan lari a, menm lè nou nou nan anbilans, nou konn an danje, men si se pa Bondye, nou te ka viktim, paske menm nan anbilans lan, bandi konn kanpe anbilans, ap di nou, ap agrese nou. Se Bondye ki pwoteje nou ki fè ke nou la. Malgre ke ou tande sirèn nan lè w di kanpe a. Wi, malgre ke yo tande sirèn nan, yo kanpe w pou y ap frape l, pou y ap mande w kòb, pou yo fè w ouvri l, pou yo wè sa ki anndan anbilans lan. Sa vle di tout sa yo konn afole nou, men avan tou, se Bondye nou met devan. Si nou pa met Bondye devan, nou te ka, sa k pi grav te ka rive, ou konprann? Ok, kounya la, ou pral rakonte nou e istwa paw. Istwa paw kote ke ou te nan yon sitiyasyon ke bon e Bondye ki sovew. Li kapab istwa sa ou pral rakonte nou an te kapab istwa pam, li kapab istwa paw. Men sa se istwa pa Klanizo. Èske ou ka pataje istwa paw la avè nou? Istwa pa m se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi, volisyon. Bon, mwen ka pataje yonn nan istwa pa m avèk nou. Mwen gen anpil istwa. Si m ta pran eksplike, jodi an t ap twò piti pou m ta eksplike istwa, paske tèlman Bondye fè anpil bagay pou mwen. Men m ap m deside eksplike kòmsi pataje yonn nan istwa pa m yo avèk nou, ki se yon eksperyans mwen te fè avèk Bondye lè mwen te ansent dezyèm pitit mwen, kote ke te gen epidemi ki te rele chikungunya ki te rive, ki te vin nan peyi Dayiti. Men, gwosès sa a, li te yon gwosès konplike, yon gwosès ki te difisil, kote ke mwen te deja, non plis mwen te ansent e mwen te deja malad, mwen te malad, mwen pa t ka sòti, menm lasèn se lakay mwen yo vin ban m lasèn, se lakay mwen kilt vin fèt, kòmsi mwen fè 1 an, 9 mwa, kòmsi 9 mwa gwosès la plis 3 mwa, oke, m te fè 1 an ke mwen pa al legliz, mwen pa ka al nan tanp kote m konn adore, m pa t ka al oditoryòm. Sa vle di ke mwen te malad. Mwen anemi, m te gen tout pwoblèm. Aprè sa, mari m ki nan kay la pran chikungunya. Premye pitit mwen ki nan kay la, Ricardo, li gen chikungunya. Lè m rele manmi Petyonvil pou l ta vin ede m paske mwen menm mwen malad. E pa chikungunya, men mwen malad paske mwen ansent, mwen gen gwosès difisil. Mwen rele manmi pou l ta vin ede m avèk mesye yo, manmi pran chikungunya. Mwen rele Anjna pou l ta vin ede m, li pran chikungunya. Ti frè m, Anjna se ti sè m. Anjna ti sè m, li pran chikungunya. Ti frè m, Stéphane, gen chikungunya. Kounye a la, mwen rele bèlsè, bèlsè m. ki se madanm ti frè m nan, pou vin ede medam yo Petyonvil pou mwen, menm li menm li vin pran chikungunya. Kounye a m pa konn kisa pou m fè, kounye a la m kòmanse panike, epi mwen, mwen jis ale m priye Bondye, m di Bondye ke m, si m pran chikungunya m ap mouri pou eta mwen ye a, m ap mouri, m jis mande l pou l pwoteje m. E fòk mwen okipe mesye yo ki nan kay la, yo gen chikungunya yo pa ka leve, tout kò yo rèd, nou tout konnen kòman chikungunya te manifeste. E vwala ke mwen menm ki pa byen, mwen leve, mwen okipe mesye yo, mwen fè tout sa m konnen pou m fè pou m soulaje yo. Answit, toujou kontinye priye, epi Bondye fè chikungunya pase mwen nan kay la, tout fanmi m genyen l, mwen menm Bondye pwoteje m ke mwen pa t janm gen chikungunya, e m di mèsi Bondye pou sa, paske se yon bèl eksperyans m te fè avèk Bondye, paske lè sa m te vrèman panike. Domèn medikal, tout jounen w ap sove vi, men mwen tout sa m kapab di yon mis, yon medsen avèk yon saj fanm kèlkonk kòmsi pou sove yon vi plis ke sa yo ap fè, ke se sajès. Ou aplike la sajès, paske si moun nan deja malad, li vini, kòmsi se ou menm k ap pran swen l, ou gon jan pou pale avè l, pou aplike tout sajès ou pou pale avèk moun nan, pou ankouraje l. Pafwa moun nan malad, li jis bezwen yon moun ki pou rekonfòte l, menm lè w ap ede l, w ap ba l swen, men ou gon jan pou pale avè l, ou gon jan pou pale avèk moun nan avèk souplès, epi sa ede moun nan soulaje pi vit, paske mwen menm mwen fè eksperyans lan. Pafwa ou gen dwa jwenn moun nan, pafwa li gen dwa lopital la epi jan mis lan pale avè l, moun nan vin agrave paske li fè kòlè, li vin santi li pa t dwe la, tou sa. Men kounye a lè w pale ansanm avèk moun nan, ou rekonfòte l, ou fè l konn Jezi, paske mwen menm kote m ye a sa ede m plis pou m pataje pawòl la, paske lè moun nan sou kabann nan, kòmsi w ap pale avè l, w ap rekonfòte l, se Jezi w ap prezante moun nan. Fò w prezante moun nan Jezi pou l konnen ke gen yon Jezi, gen yon Bondye ki ka geri l, ki ka sove l, epi tout sa yo konn ede moun yo byen rapid, ou wè medikaman yo fè efè pi vit. Ok, ki enpak pandemi an fè sou karyè ou? Li rann ou pi fò oubyen pi fèb? Bon. Ki domèn ou, domèn sante, domèn w ap travay? M ka di w, pandemi covid 19 la, li rann mwen pi fò. Li rann mwen pi fò, kote ke avan mwen te gen dwa pè sòti, m te gen dwa ret nan kay menm jan avèk tout moun. Menm jan ak tout moun, m ret lakay mwen, m di bon, m konfine, m p ap sòti. Men pa gen yon lè m pa sòti, m sòti toutan, paske fò w toujou vin, fò w toujou rann ou nan travay ou, fò w toujou vin lopital la, ou sòti toutan. Sa ede m, sa vin fè m pi fò, sa vin fè m rapwoche plis de Bondye, paske a chak fwa m ap sòti, m santi pa gen lòt anyen k ka pwoteje m. Apa de règ dijyèn yo, se Bondye, se Bondye avan tou, se Bondye ki ka pwoteje w nan tout sa k ka rive nan lavi w. Bon, sèl sa m ka fè an matyè de sante, sa ke m gen an pèspektiv, kòmsi nan, m ka di w, tout sa w ap kòmanse, w ap, tout sa w fè nan katye lakay ou pou fè l avan, kòmsi mwen menm mwen anvi, mwen anvi pou m ta kòmsi sansiblize moun yo. Toujou sansiblize moun yo davantaj, kòmsi pou yo pwoteje tèt yo nan tout, nan tout, nan tout maladi, se pa sèlman pou kovid, paske gen anpil lòt maladi. Kounye a nou met aksan sou kovid, men gen anpil lòt maladi, tankou m gen, m gen dwa jèn ki nan katye yo, m toujou gen prezèvatif, m gen dwa separe ba yo, kòmsi mwen, m toujou vle pou m gen yon pwojè, yon bagay kòmsi pou m ap fè, ki pou kenbe katye an vi pou jèn yo toujou e anplis ou pa ka rete inaktif tou pandan ou nan domèn sante, paske depi moun nan gentan konnen ke w nan domèn sante, premye reflèks l ap genyen depi l vle yon bagay se vin frape baryè lakay ou, sa vle di fò w toujou pare avèk sa, sa vin fè mwen toujou gen, mwen toujou gen kit dijans lakay mwen. Paske si yon moun vini, fò m ka ba l yon premye swen avan m rele can, avan m rele anbilans vin chèche l, fòk mwen ka ba l yon premye swen. Donk, li enpòtan ke chak moun gen yon kit dijans lakay yo. Chak moun ta sipoze gen yon kit dijans lakay ou, menm lè ke w pa enfimyè, menm lè ke w pa medsen. Gen kote ou abite, gen dwa gen yon siklòn, gen anpil dlo ki konn desann, ou kab pa ka travèse, moun nan gen dwa gen pwoblèm. Sa pa ta sipoze kòmsi on liks. Tout moun ta sipoze gen yon kit dijyèn depi ou konnen kòman pou itilize l. Chak moun ta dwe genyen l. Vrèman si te gen on moun k ap panse pou domèn sante an Ayiti, tout moun sa a mwen menm li ta sipoze li ta sipoze entegre nan menm nan kou y ap fè pou timoun yo lekòl. Kòmsi on premye swen, yon sekouris, tout moun ta sipoze gen yon premye swen. Moun nan gen dwa tonbe la, on bagay pou ta kouri fè pou li, pou sove vi moun. moun nan, li mouri akoz gen plizyè moun la, youn pa konn anyen nan domèn medikal. Menm lè w pa konnen yon bagay ki pi apwofondi, men ABC a ou ta sipoze konnen, chak moun ki nan yon fanmi ta sipoze gen yon kit, yon kit dijyèn, yon kit premye swen pou sove yon moun, se bon bagay. Yon kit premye swen, kisa li bezwen ladan l? Kisa kit la bezwen ladan l? Yon kit premye swen, li bezwen adeziv, li bezwen kòmsi ou gen kare de gaz pou fè pansman, ou gen betadin. Kit premye swen an fòk li gen tèmomèt, ou dwe gen tansyomèt tou, paske moun nan gen dwa santi l pa byen epi se tansyon an ki monte. Konprann? Ou dwe gen glikomèt, men fòk moun nan, bon, tout sa m ap di w yo, wi li ka desann tou. Men tout sa m ap di w yo fòk moun nan ka itilize l. Tankou si moun nan gen yon glikomèt, si moun nan kòmsi tout sa yo m ka di w se yon seri de bagay kòmsi moun nan ka genyen l. Ou wè l? Moun nan ka genyen sa, paske sa li ede w kontwole satirasyon moun nan. Pou konnen ki to oksijèn li gen nan san l. Sa vle di tout sa pral ede w si w genyen l. Sa se afè pèsonèl mwen. Kòmsi ou ka ede yon moun, m ka ede yon moun bò lakay mwen. Mwen chèche pwokire kèlke, kòmsi kèlke bagay ki ka ede m sove yon moun bò lakay mwen. Pou m konnen nan ki lè m ka rele yon anbilans pou vin chèche moun nan, èske moun nan nan yon eta grav. E lè w rele anbilans lan, gen yon seri de enfòmasyon fò w genyen pou ba li. Alò, si m nan katye lakay mwen, m pa ka pa gen sa yo. Fòk mwen gen glikomèt la, fòk mwen gen tansyomèt, fòk mwen gen satiromèt, fòk mwen gen yon seri bagay kòmsi pou fini avèk kit dijyèn nan, kòmsi fòk ou gen oksijene, ou gen betadin, ou gen tout materyèl kòmsi ki ka fè pansman, ou ka gen pens, kòmsi pou jis pou kenbe bagay yo, ou pa ka pa gen gan, paske kèlkeswa sa w pral manyen ou dwe mete gan. Paske avan w al ede moun nan se tèt ou pou pwoteje avan. Konprann? Gen anpil lòt bagay ankò ki ka gen nan kit, sa depan de kiyès ki pral itilize l. Si se yon moun ki nan domèn sante, l ap bezwen plis bagay toujou paske li ka manye yo, li ka itilize yo. Men si se yon moun kòmsi yon elèv, kòmsi yon etidyan k ap gen, li pa bezwen twòp bagay. Jis pou sove yon moun. Konprann? Ou ka gen gawo, ou ka gen tou sa. Si w se yon sekouris, ou ka gen kòmsi triyang, anpil lòt detay. Donk, an fen de kont, nou kapab di ke pwojè ou gen an pèspektiv, selon mwen menm, se yon fè yon sant de sansibilizasyon. Nou kapab di l konsa. Mwen bay tout moun, m pa ta renmen ke jan m wè tandans lan ye deyò a, kòmsi moun yo on jan inyore, yo inyore egzistans pandemi an. Men tout sa, nou kapab pran kòmsi anpil egzanp, tout sa ki ta dwe rive nan peyi Dayiti, toujou gon men. Se pa nenpòt ki men, se la men divin ki toujou sove nou de yon pakèt katastwòf, yon pakèt bagay ki ta sipoze detwi nou. Men Bondye toujou sove nou, Bondye toujou ede nou. Men fòk yo pa inyore ke maladi an li reyèlman li egziste. Fòk yo toujou mete kach ne, fòk yo toujou respekte prensip dijyèn yo, paske menm lè li fon bese li ka retounen nenpòt ki lè, menm jan avèk kolera, kolera pa elimine, paske chak fwa gon kote ki gen kòmsi siklòn, lapli, gen imidite, w ap wè li refè sifas. Sa vle di menm jan avèk kowona tou, nenpòt ki lè w ap jwenn kèk grenn ka e ki ka vin kontamine tout peyi a ankò, kòmsi ki ka vin kontamine anpil moun. Sa vle di ke fòk moun yo toujou respekte prensip dijyèn yo epi toujou fè Bondye konfyans. Tout sa yon moun wè w ka fè, kòmsi fè l pou w ka ede yon lòt epi toujou mete Bondye devan nan tout sa ke n ap fè. Donk, se te avèk nou Miss Altime nan Istwa pa m. Istwa pa m te lakay ou, istwa pa m ap ret lakay ou. Istwa pa m, istwa pa m, se yon koneksyon ant karyè, biznis, vi.